Depi nou wè ti mayo sa, nou deja wè kiyès ki la. Kervens Gérard Official. M ap ankouraje w guys. Ale pase sou chanèl Kervens Gérard Official la, ou pral jwenn bagay. Anplis tou m ap ankouraje w tou ale sou chanèl Comedy Official la. Se la k gen koze. Guys, m ap ankouraje w ale abòne, pataje, like, epi plen moun dam a kòmantè. Se sèl sa m mande nou guys. Se konsa, se konsa l ye. M pral kite w ak yon lapli la, men sèl sa m ap ankouraje w ale abòne, pataje, like, men bouda menm plen a kòmantè. Se sèl sa m bezwen nan men nou fanatik mwen yo. Plen moun dam a kòmantè, m pa mande nou ni lò ni dyaman. Men sèl sa m mande nou, ti grenn abòne a, ti grenn kòmantè a, kite l pou mwen guys. Epi m ap kite nou ak yon lapli ki pral ba nou plis detay de sa. Epi m ale. Babay a tout fanatik Kervens Gérard Official yo. Babay. Zanmi m yo, nou konn sa l ye deja. Depi nou wè ti chapo a, nou konnen se granmoun nan. Se Ton Lapli. Deja nou konn sa l ye deja, nan sou chanèl Kervens Gérard Official, sou Komedyen Official, sou Ton Lapli. Deja depi nan sou YouTube nou make Ton Lapli, nou make Komedyen Official, nou make Kervens Gérard Official. Se li w pral jwenn. W ap jwenn sa k pral tonbe. Si w gen fo dan, sèlman w pa ka gade l. Sèlman fo dan yo ap sot tonbe. Sèlman retire yo anvan w gade l. Nou konn sa l ye deja. Al ban m kòmantè. Kòmantè. E nou vle like. Nou vle ou sibkribe. Nou konn sa l ye deja, se Ton Lapli. Nou pral pote bon bagay pou ou. Se pa bliye, ale sou chanèl Jason Comedy. N ap jwenn pi bagay. N ap jwenn sa k pral tonbe la. Papa m jalou pou pitit li. Ale, ale, tande. N ap prale. Baw! Ay, m gen monnen la men, Sendomeng m ye la men, m pa gen, m pa konn kijan m pral di la. Pou m achte yon bagay la, men m pral nan kolmad la, men m konnen m ap achte l kanmenm. Paske, anpil vye ayisyen tou nwè, yo fè yon pòt yo pa ka pale dominiken. E la m pral wè, te m ale m wè. Vin achte. ¿Qué es eso? Vin achte. ¿Qué es eso? Ah, m pa rele ¿qué eso? M vin achte. ¿Qué es eso? Que yo no comprendo nada. ¿Qué es eso? M pa rele ¿qué eso? M vin achte m di w. M rele Kervens. M vin achte. ¿Kervens es qué? M pa, ou wè m gen ke nan mouda m, m pa gen ke nan mouda m, nèg sa frekan. ¿Qué es eso? M pa gen ke nan mouda m, m pa gen ke nan mouda m di w, m pa gen ke nan mouda m. E achte m di w m vin achte, m pa gen ke nan mouda m. ¿Qué es eso? Yo no entiendo. Non, ¿Qué es eso? M pa. Non, m pa wè, m pa gen ke. Sa gen la, Kervens? Anba m vin achte la, m tande ke eso, ke eso, san m pa gen ke nan mouda mwen, m tande ke eso. Ou pa gen ke la prelo ke, e nèg mwen sa di ki pitit la la? M tande ke eso, ke eso, m pa gen ke nan mouda mwen, m tande ke eso. Men ou frekan wi nèg mwen sa. Ou ye lòt nèg la di w vin achte. Nou sa di l pa achte, ou te vin achte yon bagay ou vin achte, m tande ke eso, ke eso, san m pa gen ke nan mouda mwen. Li pa rele ke eso, tande. ¿Cómo se llama? M pa konnen sa w ap di m nan. Vye dominiken nwè, yo tou nwè wi. Y ap konpoze yo, yo pa pale kreyòl. Ey, ki moun ki nwè a? Nou pran nan fo dominiken.